pa wè Kenny, man. Misye pa pase nan baz menm non men, pandan n ap tande mizik misye a la menm, misye manke nou nan baz la wi men. Lè w wè n ap bwè konsa menm, fò misye pase nan baz la trè souvan men. Alèz, alèz frè m. Ou wè misye lage baz la twòp men. Baz la manke misye andan la wi men. Fòk nou gen ti bò gade kòm nou pa misye. Plek, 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 plek! Yo, G, sa k gen menm frè? Nèg la boule mizik mwen atè a la, eh. Kounya nou sou nou nan baz la, eh men. Apa w lage nou, Ah, monchè, men. E de chantè pale. Yo, sa k pase men? Depi w lage baz la men. M fenk gon fanm la. Yo, fò w bwè avè nou wi men. Non monchè, kòman sa men? Oh. Ah, monchè, ah, monchè, yon vrè konba, yon konba, wi frè, na. Oh. Mwen randevou la, mesye, m pa ka rete. Pa fè sa monchè. Sa k pase menm? Ki randevou li la? Mwen randevou trè cho la, mesye. Sa k pase menm? Fenk gon fanm la. Oh! Sa w di m la men? Anben gwo koze men. Lè a rive sou mwen, mesye. Li sèlman, atansyon, m konn w renmen damou frè. Ti gason, dan dan dan. M ta swete sa papa. M ta swete sa frè. Fè sa alèz. Kote w te kwoke m menm, di m non. Monchè men, pandan m sou ti plas la dèyè a, m jwenn yon nouvo fanm la. Gyèt! Ban m sèvis, lakay li pral la monchè. Epi frè m fè atansyon ak yo papa. M konnen w renmen kriye frè. Ah, bagay ti gason k ap regle monchè, ou konn tòg pa nan bagay kriye pou fanm monchè. Ok, m ta swete sa frè. Tòg mwen ye wi baz. M ta swete sa granmoun. Sèvis, ban m sèvis monchè. Sa Jacqueline. Ah. Mesye se jwè M ap rele w papa, m ap rele w men, m ap rele w, m ap rele w, oh oh. Pa gen menm mesye, oh, e pa ah. Kenny atis a, ti mizik nou ka boule anlè a la. Ou pa respekte yon atis men. Ah, monchè, ah. M pa vin kontan nou non men. Non monchè, ou di w ap fè mizik sa, moun t ap mete ladan vin ap mare. E pa w fou la ou ye frè. Ou konnen bagay yo monchè. An bagay la m ye la m ap pale avèk yon Jacqueline frè l ap fè m nève men. Sa w konnen men. Ou ap fache ak fanm ou menm. Ou pa di gason non papa. Ah, men misye fèk di m konsa w gen yon Men misye fèk di m konsa w gen yon. Sa m ta pral di w la frè, e sa k fè w wè nou pa pran misye nan baz la ankò wi frè. Misye damou papa. M gon nouvo biblo la mesye. M pa damou non. Ou pa damou? M pa damou. Misye renmen di sa, aprè sa de pi devan la kriye. Non, pa kriye la mesye. Aprè gen w konnen di gason. Pa di gason k ap regle mafya. Di gason. Di gason. Ba yo te fè. Sa ki ye menm? Blòdè pa kriye pou fanm non baz. M pa janm wè. Ba nou atis peyi mesye. Ti bagay, ti bagay relax mwen m ap regle men. E vre. Gen nouvo fanm. Oh, gade bòk mesye, gade titi. Sa genlè bon wi. Oh. M gen nouvo fanm mesye, e m pral gen nouvo mizik. Sa bon wi, dya. Pike. Nouvo fanm baz, nouvo mizik. Sa bon wi. Alèz frè alèz. Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Tankou ou menm la, se sa w vin fè la? Vin fè cheve w, vin nan baz la, vin, vin, vin bwè tafya. Oh! Kite m nan kay la san manje pa vre? Sa k pase m la? Ban m kòb pou m manje! Talè, pran telefòn ou an, ou mete m nan plèn pou m ka bwè tafya. M ap rele w ou pa dekwoche apèl la, sa k pase? M pral di w yon grenn bagay. Èske w ap tande sa m ap di w la? M ap tande w. Ou wè la, m vin pou yon kout chòk. W ap vin gravyalize mwen. Ou wè m nan mitan zanmi m, m ap trip. Fòk mwen gravyalize w menm. Paske w pa ka di m w avè m. Poukisa w pran m? Ou sa vle di m se fanm tripe w. Lè w bezwen, lè w bezwen al nan relasyon ansanm avè m, ou just tcheke m. Bon, menm menm se pa sa, depi w fini pa wè tout moun la, wè gade sa. Ki malpwòpte w ap di m menm? M dwe nou bonswa. Bon, kot Togo a? Kote l pase? Mesye, mesye, okipe manzè, okipe manzè. Nou sa pale de bagay manje, m pa ba l manje. Non, monchè, pou t pa l manje. Eskize, pa ba l manje. Demwazèl. Yo, Lady. Demwazèl. Deplase la. Demwazèl. Deplase la. Demwazèl, wi. Ou pa t gon granmoun ki te leve w, demwazèl. Sa k pase? Fè zòt gaspiye pawòl. Tou sòt monchè, oh. E ou menm ki pran ou kounye ke nou fèk di nou sa. Ou pa nan ou di gason, ou pa nan bay fanm. La méprise vaut mieux que la réponse, ok? Kenny pa vle Tan ap pase sou mwen, ban m sèvis pou m ale. Ey! M pa konn sa w di m nan. Deplase la, deplase la. Dezabiye w, dezabiye w. Koze k gen isi? Koze isi yo anpil. Men sa ke Tchema. Paske m bezwen kòb pou m manje. Ti John bwè dlo, bwè dlo. Ou wè timoun, timoun, timoun nan bon ti bèt wi. W ap bezwen. Krezi ale. Oh, oh, a kot ti gason nou menm? Kot ti gason? Pa moun isi. M pa konprann ou. Ou fòk vin la bay. Gade fanm sa m t ap pale a. Ti gason rete di menm. Monchè. Ah, monchè. Sa vin kraze la mwen. E sa. Kote Top pral nan bay bay fanm. E de chantè pale. Ti gason nan men. Ti John bwè dlo, bwè dlo. Ah, ou pa ta believe that? Ou pa ta kwè sa. Mizik lan anpil. Mwen, pou nan boule mesye, misye fini. Se pa bay, se pa bay. Non, m sezi men. Epi, tann mwen fin retire sa pou ou, frè m. Lè m tounen, m a fè. Paske ti gason pa aji jan mwen aji avè l. Non, fanm nan Ti gason pa konsa, monchè. Li konsantre byen, men. Imajine w, men, m pral pase yon bon moman ak fanm konsa, men, li di w, pou ti ledi a vin fè m bagay sa la. E se mwen ki fonksyone avè l. E jan fonksyone avè l. Tande, e pa fanm sa t ap pale a. Ah, monchè. Anben, ok, frè, n ap pale. Misye soufle kri, misye soufle kri. Misye di e tòg ou ye. Misye soufle kri. Anben, ok, tòg ou ye. Anben, ok, tòg la ale. Mesye, gade yon tenten, gad sa misye fè, mesye. Gad aksyon misye k ap di l ti gason, men. Misye ti gason, men, kou la. Èske n ap pran sa nan bon fanm, mesye? Ey, piga rete rete la epi lè nou la fanm nan lale. Misye ale twò rapid. M pa ka konprann bagay sa. Misye ale twò rapid, frè. M pa ka konprann bagay sa, non. Oh. Fanm pa ka fè sa, mesye. On di gason pa nan bere bouda fanm. Depi sou lè misye wè misye. Fanm nan li t ale pou e misye pa menm fè nenpòt 5 minit men misye gentan ale. E m gentan konnen misye kay fanm e kot fanm nan prale. Kwè m si w vle men sa w di a. Paske misye ou sonje fwa dènye misye te kreye yon fanm deja. Epi l ap pran pòz m pa ta renmen misye fè bagay sa. Misye di gason. Misye sa w konnen mesye, m tou pa prete tou yo apa. Oh, n ap kraze baz la. Ah monchè, e pa fòt mwen monchè. Ou bay m bay jere mesye. Wè tèlman, wè tèlman, wè tèlman e pa mwen m ap kite valiz mwen la pou lè m pase m te ka avèk telefòn mwen. Èske w tande? Ye, ye. M p ap tèlman rete, m bay jere yon bagay mesye. Èske w tande? Anben ok granmoun. Ye, ye, ye. Ye, ye, ye. Pa vin nan bounda m la. Gade yon moto sot fè m pran la, pa vin nan bounda m la. Sa w genyen, sa w bezwen? Misye pa sou ou ankò la, sa w bezwen? Pa sa yo di fanm gason. Ban m di w yon bagay. Ti John bwè dlo, bwè dlo. Bagay ti gason pa regle ki fè w fè pran kalte wonte sa w pran la. Ou te sipoze gentan sou men w. Sou men m pou kisa? Sou men m pou kisa? Padone m a ou. Ah, bon. An nou bay zanmi yo plis valè pase m. Ah, bonswa, di nou la. Sou mwen tande? Bon. Manman pitit mare vant. Ti John bwè dlo, bwè dlo. Non, e pa bay granmoun monchè, ou di gason, e pa. Ti John bwè dlo, bwè dlo.